Bonjou, bonswa tout moun e byenvini nan ribrik la ki se Haïti tout entière. Gras a ribrik sa w ap gen chans konnen plis de depatman pa w la, komin pa w la, menm de seksyon kominal pa w la a chak fwa w gad videyo. Pou w ka toujou ret konekte avè nou, pa ezite abòne ak chanèl la ki se Groupe Solidaire Média, pataje videyo yo, like, n ap tounen. Kòm ou ka wè nan deskripsyon an, jodi a nou vin pale w de Jeremi. Anpil moun ka konn Jeremi kòm komin ki rich an pwodiksyon agrikòl, gen lòt ki konnen l pou pwodiksyon konparèt li, e gen moun ki sèlman konnen se komin ki twouve l nan depatman Grann. Men se pa sèlman sa. Anplis de komin ki twouve l nan depatman Grandans, Jeremi gen yon ansyen non ki se Twou Jeremi e l gen yon ti sinon ki se Site dè Powèt. Ou ta byen renmen konn rezon yo? Ret gad videyo a. Pou moun ki pa konnen, Jeremi fonde nan lane 1756, kote se fransè yo ki te abite nan lokalite sa ki te twouve l ant 2 rivyè, ki se rivyè Vòldòg ak rivyè Grandans. Men pou m byen di w oparavan non l te genyen an se te Vieux Bourg de la Grand'Anse. Men non sa ki ta pral chanje apre yon gwo siklòn te pase nan lane 1754, kote yo te deside kite lokalite sa pou al yon lòt kote. Anben se la a yo ta pral jwenn yon pechè ki rele Jeremi, anben abitan Vieux Bourg yo etanke nouvo, yo te tou deside kenbe non Jeremi an e tou rele kote a Twou Jeremi. Pou n avanse, premye plan vil sa trase pa yon apantè ki se Denoyel, e kèk tan aprè ki ta pral apante pa yon lòt apantè ki se Vaudreuil Laporte nan lane 1760. Kote yo ta pral tou kenbe non Jeremi an tou, e Jeremi ta vin komin nan lane 1776. Nou kapab site kèk ri ki te trase nan epòk la, nou kapab di ri Marin ki te vin Gran Ri, ri Filozòf ki te vini ri Ogisten e ri Filantwòp ki te vin ri Ejèn Magron. Kòm n ap pale de komin, e n konnen anndan chak komin toujou gen seksyon kominal. Anben nan ka pa Jeremi an li menm li gen ladan l Bas Vòldòg, Wot Vòldòg, Bas Ginode, Wot Ginode, Ravin Chal, Fon Wouch Dayè ak Fon Wouch Tòbèk, epi l gen Il Blanch. Li gen ladan l Mafran ki te seksyon kominal, ki pa seksyon kominal ankò, ki pase komin sa fè kèk. Soti nan lane 1681 pou tonbe nan 92 yo, popilasyon vil sa pa t estime anpil. Li te gen ladan l 2643 abitan, pou yon afè de 387 blan, 109 afranchi e 2141 nèg. Yon kantite ki ta pral ogmante ki ta pral vin nan 134 317 abitan, estimasyon 2015, sou yon sipèfisi de 427,22 kilomèt kare. Lòt bagay n ap ajoute de komin sa, se sen patwon l. Jeremi gen pou sen patwon yon chapèl ki se Sen Lwi Wa de Frans. Se yon chapèl ki fete chak 25 out, se yon fèt ki atire anpil touris, ki bèl anpil. Si w poko al nan fèt sa mwen ankouraje w al fè l, e si w konn fè l tou, toujou fè l paske l bèl anpil. An palan de kote ki atire touris, Jeremi gen ladann 68 abitasyon, 63 pwen dlo, e l gon plaj ki bèl anpil ki se Anse à Jeu, e l gon plas piblik ki twouve l tou prè Sen Lwi Wa de Frans, chapèl la ki se Plas Alexandre Dumas. Èske w sonje nan kòmansman videyo a m te di w Jeremi gon ti sinon ki se Site dè Powèt? Anben men rezon an. Rezon an pa lòt ki anpil powèt ki fèt nan vil sa, m ka di nan komin sa. Anben se sa k fè li ka pote non an. Jan w pral gade nan fen videyo a se lis powèt ki fèt nan vil la. Ret gade yo. Mwen di mèsi a tout moun ki te rete gade videyo a, se la nou mete yon bout. Si ou te renmen l, pa ezite like li epitou pataje l ak zanmi w, tou abòne ak chanèl la ki se Groupe Solidaire Media. Randevou pou yon lòt videyo sou menm chanèl la.